Avoir une fille, une petite opale, deux yeux qui brillent, une peau si pâle. Avoir une fille, c'est faire une femme, une petite virtuose avant ses gammes. Avoir une fille, un cœur de sable, cadeau de Dieu, cadeau du diable. Avoir une fille, c'est faire un crime où le coupable. E ki bagay sa? Oh oh! Sa yo anndan tèt studio m nan? Ki bagay ki gason sa? Gade fanm, studio sa pou ou li ye oubyen pou mwen? Studio Florence lan. Mwen chak jou pou m bat moun ladan. Sa vle di m tounen avèk tenten Florence sa ankò isi an? Mwen menm mwen di fanm Florence sa mwen menm. Studio sa se pou mwen li ye kounya ok. M achte l nan men Florence se studio m li ye. Gade gason gade gason gade ti gason leve. Chita tande pitit studio sa e studio li ye? Se studio m li ye menm pou kiyès li ye aprè mwen menm kiyès konn gen ankò. Oh men studio Florence lan ou pran l pou ou menm. Men fanm wap bat mwen anndan studio m nan. Gade w revoke kòkòt ou revoke oh oh ou revoke kòkòt. Ou revoke ann ale ann ale kòmanse banm chèz la cheri. Kòmanse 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 banm chèz. Ou revoke kòkòt leve ale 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 kòkòt ou revoke. Bon, e demen si Dye vle m bezwen l ti pita wap montre m. Ah, m fatige, humm. M fatige, demen si Dye vle m a montre w li. Demen si Dye vle m ap pran baton pou devwa, e kounya pou montre m li pou m te ka fè l. Yo, si m pa fè devwa sa, e baton m ap pran. Ou ta renmen yo rele w nan direksyon? M ap pran baton wi, men w ap resi pran baton cheri. Kòman pou m resi ap pran baton papa? Baton pa dous non. Lè w te piti lè paran w te konn ap bat ou, ou te konn santi baton an dous? Cheri m pa fin konprann egzèsis sa non wè. Pou m ta fè egzèsis sa avè w la fò m ta al dòmi pou liv la anba tèt mwen, epi lè m leve pou m fè egzèsis sa avè w. Ebyen si w pa konprann li m gen yon zanmi m ki ka montre m fè l. Ou gon kisa Kaya? On zanmi m. M te ba w zanmi? Ki zanmi sa? On zanmi m gason. Kòman gason an ka la? Kote w jwenn zanmi gason sa? Nan lekòl la, ki bò pou m te jwenn li ankò? Kote w jwenn li ka la? Nan lekòl la. W al lakay li? Enben, si w pa fè m al lakay li, m ap fè l vin la pito. W ap fè l vin la, yon sèl kondisyon. L ap vin la, e pa ou l ap montre devwa. L ap montre m devwa epi mwen m pral montre l. M pa konn si m te ba w zanno. Gad, gad, gad Kala. Kala! M ka sote tèt ou la wi. Bondye fè w konnen m pa jwe. Ok, m ap fè l vini. Kiyès sa? E zanmi w lan? Eben tou ret nan chanm ou. Sara? Wi, Ronald. Al ouvè. M okipe. Kala m di w ret nan chanm ou wi. Sara al ouvè. Mwen okipe Ronald. Eben m pral ouvè l mwen menm. Kala ret nan chanm ou, fèmen pòt la. Kala? Wi, papa. Ou nan chanm ou? Wi. Fèmen pòt la. Mezanmi sa se pa sè Florence. Sè Florence cheri. Se pitit mwen. Pitit ou ko. Pitit ou gwosè sa sè Florence. M te tande tout sa w t ap di yo. M pa tande w di sa k te Florence lan. Mwen menm ki di sa k te Florence la. Mwen menm ki di sa k te Florence la. Mwen menm pa sa mwen menm ki di sa k te sè Florence la. Medam mwen menm ki di bagay sa la. Wi ou menm ki sot mete sa la menm. Mwen menm. Nou rayi mwen. Nou rayi mwen. Gade sè Florence, ou malad nan zòrèy. Non, ou malad nan zòrèy sè Florence. Men poukisa w ta di m malad nan zòrèy? Ton ou gen odas. Li rizèz. Kiyès ki rizèz la? Ou menm, ou menm ki rizèz la. Men mezanmi pa ka fè manti sou mwen non sè Florence ou pa la, m vin pran studio an chaj, medam yo pa janm vin bonè, m fè yo vin bonè, m fè studio a byen mache kounya la medam yo vin yo ba w move pawòl sou mwen. Ou fè studio a byen mache, ou bliye se ou k fè kliyan yo pa vin la ankò. Ki kliyan sa m fè m fè kliyan pa vini an? Chak lè yo vin la e bagay nèg w ap vin esplike avè yo la toujou. Kòman e pa bay, sa w te vle m pale? Kisa m te pale avè w? M te mete w chita, m te di w m ba w studio. Mwen menm ki te di sa? Epi tou ou vin di ti gason moun la fè zong li, pou wap vin di ou pa pran gason nan studio li. Florence ki te di w gason pran gason nan studio a? Pitit mwen an. Mezanmi, yon boul lò wi. Oh sa gen la pa manyenl nan. Ou pa lage devenn sou li. Ki devenn map lage sou li an sè Florence. Ou pa byen sanble avèl menm epi wap di sa. Ou pa fè rizèz li nan ankò. On ti gason konsa gason bèl oh sè Florence ou ka bèl menm wi. Pa bèl mò. Oh oh ti gason vini an nou pale oh. Sa bèl sa mò. Oh ou pa pale avèk ti gason sè Florence wap on bèl gason konsa ki edikasyon ou ba li sè Florence. Ki bon edikasyon ou ba li sè Florence. Pa voye moute. Èske sa Li pa pale kreyòl. Men kaka Hey blan Ki lang ou fè l pale la sè Florence? Mon chéri, dis-moi, ki lang ou pale? Je parle français. Tu parles le français? Sè Florence gen pitit ki parle le français. Sè Florence se gwo fanm ou ye cheri. Mwen yon ti bo kòkòt. Hey, mezanmi m renmen sa. Ou pa tande fransè l pale. Ou wè gason anlè. M wè gason m anlè. Ebyen poukisa w te vle m anlè pou fanm? Mwen m pa nan madoda non mwen menm m pa nan fwote a moun non mwen menm se gason m pran menm wi. Oui mon chéri, dis-moi, t'as pas une petite amie? Non. Men sè Florence ki kaw kaw sa hein? Oh, son timoun lap leve a wi. Kòman sè Florence ki bagay sa pou gon timoun konsa hein? On blan gason konsa ou pa vini ou pa bal on chanm epi pou bal kapòt. Dis-moi mon garçon, t'as pas une petite amie c'est vrai? Non. Men mezanmi sa sè Florence ap bay la. Chérie, dis-moi, tu ne sais pas qu'est-ce que entrer et sortir? Oh, sa w di timoun nan la? Kòman sa map di l la? Son timoun wi map leve. Oh men kaka hehe Sa sa fè ki kaw kaw sa hein Kòman wap revoke Li te lè pou revoke li te lè pou revoke deja. Non mwen menm pa gen pwoblèm non Sè Florence konnen l pa ka revoke m Sè Florence konn sa Sè Florence E sè m ou ye wi cheri. Oh sè fò pale byen. Oh non se sè m ye l pa ka revoke m Men sè mwen si w gen yon pitit konsa il parle français c'est bien men fò kòmanse vini w ba l chanm li ou ba l kapòt epi pou lè ti fi an te nan chanm ou banm di w ti gason. Lè tifi an te nan chanm ou ok ou pranl ou mete li sou kabann nan banm diw mwen menm e fanm mwen ye mwen k pou diw kisa fanm renmen ok lè w mete fanm nan sou kabann nan. Ok apresa wap vomi tande oh se flo fè gason ti gason an e son ye. Di mwen eske t'as pas compris parce que je parle le créole dis-moi. Oui tu as compris. An, yn pwal kè long ankò, sè Florent. Mezanmi, mon garçon, wa ka pi poum pi tou. Men sè Florence gade, pa fè ti nèg la tounen yon ti blan tande, e sak fè ti nèg la pa konn anyen an wi. Oh oh, e pa ti gason w gen, Ronald sou ti fi l gen tande kòkòt m ap ba w enfòmasyon sa, se pran ti gason nan mete l nan dèyè Ronald, nan ti fi Ronald la epi pou w vanje Ronald kòkòt. Epi nou t ap di konsa, oh sè Florence oh m pa t kite gen kliyan isi an. Madanm. Oh non ki bagay sa w ap di leve, kòman pou leve a? N ap pran lòt chèz pou nou sèvi kliyan, m pa ka mennen pitit mwen vin fè zong mwen. Kounya n ap di pou leve. Ebyen ok sista, nou te pale, pa pale, n ap fini, men chèz cheri, sista la. Nou wè sè Florence epi yo tap di studio a oh m pale a moun yo mal, pat gen kliyan. Yo konnen w. Bonsoir. Bonsoir. Sa wap fè madanm? M benyen cheve m. Oh enben chita la cheri, chita la. Wi wi cheri sa wap fè? Enben ok. Gade sè Florence, wè, wè, wè gen moun nan studio a, m tande medam yo ap vin di konsa, e manti y ap fè sou mwen, e rayi yo rayi mwen wi, rayi yo rayi madanm. Lè w konn vin nan studio a kòkòt, èske w konn wè m pale mal ansanm avè w? Ou tande sè Florence? Non, ou pa ka ap mache di moun konsa studio a m ba w responsab e kou w ye. Bon e m te la wi, w ap pale ou pa ka pale mal ou di w sa k fè. Men sè Florence se pa nan sa m ye non sè Florence sèlman m di w konsa m pa konn pale mal avèk kliyan. Men rayi yo rayi misye madanm, ou menm konnen w vin la chak dimanch ou vin fè zong èske m konn pale mal avè w? Oh oh. Wè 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 yo k ap joure kliyan yo wi. E yo k ap joure kliyan yo epi ap ti se mwen menm. Wi wi cheri ann degaje nou non kòkòt. Banm gad tèt la kisa m pral fè madanm nan. Timoun nan mwen bezwen al aprann. Nou prèske fini cheri, nou prèske fini. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, Mariana pa la? Li nan chanm li an ka wè. Jis m ka rantre al wè l? Wi. Ok. M pa t gon gwo kay, men nou 3 t ap viv ansanm. E aprè n vin divòse, pitit fi m al viv ak manman l. E alepòk se machin mwen t ap repare. Pitit fi m vin gon bopè akoz manman l vin remarye. Yo demare yon lòt vi ansanm, men m te toujou la, m te toujou la pou pitit fi m. Nenpòt sa m gen, m toujou ba l. Chak fwa l vin wè m, se kè rache lè pou m mennen l. E nenpòt sa m fè nan lavi m konn se pou li tèlman m renmen l. Tout pòt mèt fèmen pou mwen depi l jwenn pòt ouvri. M p ap ni dòmi nan fredi depi l ka jwenn lenn pou l kouvri. Pitit fi m p ap konn mizè mwen. M p ap ni mache pye atè ak yon sèl rad depi m ba l tout rad li bezwen. M ap sal kò m pou kò pa l ret pwòp. Pòch mwen vid pou pòch pa l gen kòb. Ou wè pou m konble l m ap fè tout kalte djòb. Satisfaksyon m se lè mwen wè l souri. Pitit fi m sa se lavi m e pa gran e m p ap fè pou li. Pou ou lanfè pa anyen, sèl ou mwen genyen, sèl pitit mwen. Pou ou lanmò pa anyen, mwen prè pou m bay vi mwen. Pou pati vè yon lòt vi, vè yon lòt lanmou. Ou se lanmou m, ou se lavi m, se pa pou nwi w m ape sere w. Ou se bonè m, sèl pitit fi m, kou dlo nan je w kapab touye m. Si w bite mwen, m ap tonbe. Pou viv ere mwen ka mouri. Mwen swete ou kapab konprann jan mwen renmen w pitit fi mwen, lavi mwen, feblès mwen. Kounye a jou sa rive, ou gen pou chwazi. Ou genyen pou deside san mande m avi m. Men nan zye m ou se toujou yon ti flè dosil nan mitan yon bann zèb fou. ki rann ou frajil. Ou se lanmou m, ou se lavi m, se pa pou nwi w m ape sere w. Ou se bonè m, sèl pitit fi m, kou dlo danje w kapab touye m. Si w bite mwen m ap tonbe, pou viv ere mwen ka mouri. Mwen swete ou kapab konprann jan mwen renmen w, pitit fi mwen, lavi mwen, fyète mwen, feblès mwen. Ou se lanmou m, ou se lavi m. Avoir une fille, un cœur de sable, cadeau de Dieu, cadeau du diable. Avoir une fille, c'est faire un crime où le coupable.